Nan touch me. Ou pa t konn sa. Lè w di pwofesè a di l m tou kenbe l. Yo, di m sa k tou renmen. Jèn jan. Ah, shit! Poukisa m ap abiye jodi la konsa menm? Sa w panse? Jakèt sa m te prete w li lòt jou. Ou wè m pran l? Kounye a la, kounye a la, si m ap mache nan lari avè w, w ta di w prete m jakèt? Non, monchè. Kounye a w pral di w prete m sa la. Non, monchè. Arete koze non. Lòt jou m kwaze ak yon ti fanm. Ou pa jèn jan. Sa vle di ke w jèn jan pase m? Wi, men wi. Ou wè pa ki nèg ki devan la? Fò ti, bon, bon, ti kanpe, bon, ti kanpe. Ki mwen pral koze? Oh, gade baz. Konsa w pral kanpe? Gade, lè m rive devan fanm nan. Epi m poste m konsa la. Epi depi sou gade m sèlman fanm nan pa ka pa Fanm nan di a bon. Oh, Bondye papa, kote fanm ta pase nan zòn nan la pou m wè kote pye Johnny to ye? Klare, sa w konnen. M ta renmen pou fanm pase nan zòn nan la. M gentan di, wè m manke koze avè l. Avè m? Ou t ap fè, m t ap fè pase mizè tou m pa t ap reponn ou. Ah, ah, e bout fanm ou ye. Li di m pa pran. Sa w gon kè w sote konsa? Se e pou tann. Kòman m pa tann nan? E konsa w di jèn nan? M pa fout Fè fanm kanpe jèn nan. M pa jèn jan, wi. Bon, de bon ti bagay k ap vin la. Ou pa ka sa w peze. Jan m konnen. Ban m met jèn jan pa m nan deyò mwen menm. Salut de bèl timoun. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm, e ou menm? N ap fè ti mache? Wi. Ou ka apwoche m kèlke minit silvouplè? Kiyès nou montre a? Non pa m se Naïson. Non pa m se Sisi. Non pa m se Naïson. Non pa m se Neyou. M ap prezante w Johnito. Se Neyou. Johnito. Johnito, e, ou konn kòman bagay yo ye? Wi. Eksprime w. Epi pou m wè sa w ap ban m nan. Akòde m kèlke minit silvouplè. Sa vrèman fè m plezi anpil le fèt ke m arive rankontre yon si bèl timoun tankou w sourit mwen. Ok. E sa p ap deranje w pou w ta di m ki kote w rete silvouplè? Nan zòn nan la, m rete pi anba la. Pi anba? Waw! M pa konnen si se ta pase m plezi pou kèlke jou. M panse m toujou disponib. Se vre? Waw! Ebyen, genlè nan jou yo la m pral lakay ou. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Waw! Ou konnen ou vrèman enterese m anpil. Mèsi. Waw, sa w bèl konsa. Fè yon ti vire m wè. Shit! Sa m gen la? Kote m pran la? No, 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 no. W ap konn la. Epi ou menm, ann ale. Ti jan m konnen m jèn jan gad sa k rive m. Mwen manzè manzè ban m soufflé. Mwen wi, mwen bon jèn jan wi. Sa w gen la? Oh, sa w gen la? Pa manzè ban m souflèt mwen, mwen grendon vye wale. Li ba w souflèt? E renmen fanm nan renmen m konsa wi baz. Pa manyen figi m papa. Pa renmen fanm nan renmen m. Lè gad li ret nan figi w wi. Figi m papa. Sa k mwen ret nan. Sa w jèn jan. Non m pa jèn jan. Gad li figi w wi baz. Ala konn koze wi, pa konn koze. Yo! Kap fout lè, e paske te fout ap pran brase granmoun a pwèl ou a wi ki fè wè m t ou vin fè m sa w fè m nan la. M gentan bon nan fanm nan pou sa kat sa, sa l pa renmen nan mwen la. Jan m konnen m jèn jan mesye, li gentan fè m damou wi mwen. Dat m ap tann Nayson la, kote l ye lè konsa li poko janm ka rive vin jwenn mwen toujou a? Ti gason sa m prèske pa konn kisa pou m fè avè l. fache konsa? Tann dat ou mete m kanpe la ap tann ou pa janm vini. Kote w te ye la, se pa pou regle? Ah cheri, ou konnen menm si m te mete w kanpe, m pa t ap pa vini. Poukisa ou gentan fache ta sa? M oblije fache paske m pa konn kisa k ap regle. M fache pou sa? Sa pa fèt menm. Mwen la wi. Kòman tout bagay ye pou ou? Kòman, kòman? Waw. Ou bèl wi la. Piga m pèdi non. Men m twò bèl nan lari a. Oh, Nelson! Oh, baz, sa k ap fèt? Zanmi pa m tout tan. Oh, zanmi. Ah, monchè. Zanmi, zanmi, zanmi nèt. Sa k ap fèt menm? Monchè, nèg poze menm. Eh, ou gade nan bri w ap pase? Yo, nèg ap fè ti pase la, baz la. Sa w konnen menm? Monchè, pito ale nan pale. Talè, talè. Depi talè m ap mande madanm ou pou ou di m konsa ou pa la. Talè, baz. Sa w bay konsa, nèg? M kwaze, gade, baz. M kwaze madanm ou anlè a la menn. E pa de pale m pa pale avè l non patnè. Hein? A pa pouse m, zanmi pa zanmi nou ye. Demwazèl, ou anfòm? Mwen anfòm. M espere ke w anfòm. Baz m ale wi, m ap di madanm ou hein. M ap di madanm ou m te kwaze avè w. Depi lè w rive salye l mwen. Fè m di w yon bagay. Tann dat ou mete m kanpe ap tann ou la. Se sa w t ap regle? Se a fanm ou te ye ki fè w pa t ka, ou te mete m kanpe la. Ou konnen mwen menm, bebe. Ou konnen mwen menm. Ou pa gen madanm. Ou pa konnen mwen menm. Ou konn sa k pase? Sa ou fè la w p ap janm jwenn yon lòt fanm pou fè ankò. Tande sa m di w la, ou pa fè m tenten konsa. Tande sa m di w la, m pa avè w ankò. Apati jodi a m pa avè w ankò. Cheri. Yak menm. Wè Johnito? Fè prè pou m fè tèt li jwenn. Kèt, gad on pawòl mesye. Ok. Wow, sa. Nada, oh, oh. Ay, gracias, tú sabes. Yo soy bonita. Siempre. Ay, sí. Tú estás bonito. ¿Verdad? Sí. Pero, señor. Pero, ¿qué usted está haciendo aquí? Aquí, caminando en la calle. Pero usted, no, usted tiene cuidado. Ey, loco, ¿Qué está? ¿Qué es lo que está hablando? ¿Qué tú quieres? Dominiken nou ye? Ey, muchacho, ¿qué es lo que? Sí, sí. Ebyen, se pou nou pa vin la. Habla migración. Yo no entiendo, yo no entiendo. Pou nou pa vin la, mwen imigrasyon pou Ayisyen la, kòm nou la imigrasyon. Deplase, men. Oh, non. Johnito! Oh! Agi! Nelson, sa k ap fèt, frè? Kòman ou ye, men? Nou poze, men. Ou nan lari a, wi? Ou konnen nèg ap fè ti mache, frè. Kòman bagay yo ye pou ou? Kòman mennaj ou ye? Mennaj? Dat m kanpe la non, bro, m ap tann yon ti grenn la, m pa janm, pa janm. W ap tann yon ti grenn? M ap tann yon ti grenn, baz. E kot mennaj ou? De ki mennaj w ap pale? Madanm ou! M gen madanm, men w ap pale m de mennaj. Sa lakay la. An, sa vle di ke w ap flannen. Li pa ka ansanm avè w? Enben, w pa wè madanm ou? La se tenis mwen ye? Oubyen se ti nonm li ye? Oubyen bous mwen ye? Kòman pou l ansanm avè m lan? Non, se bèl bagay lè w pase lobwa w te jwenn yon fanm, ou te jwenn yon nèg djebal, al ansanm avè l. Non, nèg pa pran fanm mwen, monchè. Ou konnen mwen bay fanm mwen love. Ou ba l love la? Bon, w vin kanpe nan lari epi w di w ba l love. Ah, monchè, e tout kote w pral wè a, ou te jwenn yon fanm deyò, men. Mache ak fanm, fanm, fanm. E pa fanm w ap pale m la. Men pa, enben ok, pa gen pwoblèm. Depi maten Johnito sòti. M chita lakay la, M bouke m pa janm wè l. E menm sòti nan lari an la m ap mache, m pa janm wè l toujou. Kote l ye la? De tout fason, bon m eseye rele l pou mwen paske m pa konprann. Pale m de fanm, de fanm w ap pale m nan la, wè. Pase m nan lari a menm, mwen se m jwenn yon ti grenn w ap pale m de fanm lakay. De ki fanm lakay w ap pale m la? Non, sa vle di ke bèl bagay, pandan ke w nan lari a w ap flannen. Pa konn ki moun k ap enmède sante m la. Men li menm wi menm. Telefòn nan ap sone depi talè a l pa ka pran. An l pran l la, l ap ban mwen bout fanm. Men, ebyen, pran non m tande sa w ap di a. Sa w pral di m nan la, sa w eseye w ap di m nan. Sa l fè m la ap plede rele m nan la. Alo cheri? Wi alo cheri. Kòman w ye manmi? Kòman w ye la bee? Kote w ye? Depi m maten m chita lakay la m ap tann ou m pa janm ka wè w. Ki kote w ye? Oh baby, nan makèt m pral antre la, m pral achte kèk ti bagay pou ou. Ou nan makèt? Oh waw, sa w ap pote pou mwen la? Sa w pi renmen an m ap pote pou ou. Ah, m konnen kisa w pi renmen, m ap pote pou ou, dakò? Enben pa gen pwoblèm non cheri, ou nan makèt. Ok, pa gen pwoblèm non. De tout fason, m te pran lari an pou m te wè kote m t ap wè w, m pa wè w. M ap retounen lakay lan, m ap tann ou. M pral vini talè, m pral vini talè. Dakò manmi. Bizou. Pa gen pwoblèm cheri, dakò bebe. Ha Jay, Johnny ap jwe ansanm avè m li nan makèt epi m tande yon bann kote sa vle di w andedan makèt sa kounye a li tounen lari an. De tout fason m ap pran lari an m ap sòti pou m nenpòt kote m jwenn Johnny jodi a. L ap resi wè ki fanm ki nan men m la. Ki kote, kote w pral la Johnny? Kote w kanpe a la? Se pa ba w manti baz. Pa ba w manti patnè. Ou panse fanm sa la m pa di m pral nan makèt la la. Se yon jou m ta rankontre ansanm avè l pou m ta esplike l sa w fè a. Pran souple. Men ki bò? Ou menm. Ki bò t ap bay li a? Ah monchè, ou konnen nou pa ka nan kot ou pa t ap blo m vre. Ou pa t ap blo m vre. Ou konnen nou pa ka nan ankò. Ah monchè, ou pa t ap blo m, ou pa t ap blo m nan sans sa menm. Fanm sa baz. Fanm sa pa vle kite m fè yon pa non menn, pa vle kite m pale a yon fi menm non baz. Ah monchè men. Depi talè m ap mache, pye m fè m mal menn. Wout sa pa gen gason menm non. Depi talè m ap mache, m panse m te ka jwenn yon gason rele m, m pa jwenn okenn nèg rele m. Epi jan m chèlbè la a. Mwen se pi devan. Non, m pa nan rete fè esklav fanm baz. Non, li pa sipoze konsa baz. Tou fò gen madanm w ap sipoze sòti ansanm avè l. Ah! Pa pale m pale konsa. Salut demoiselle. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm. Non pa m se Benito. Non pa m se Sisi. Anchante Sisi. Anchante Benito. Oh, kòman w fè w ap mache nan lari a? Anfèt, m pa gen moun avè m, m mache pou kò m. Men, nan zòn kote w rete? Oh wi. M pa mache souvan paske m pa renmen pran lari. Vrèman apresye w fason w ap mache a, ou pa pè pou yo pa vòlè w? Kèt ou vrèman bèl wi cheri. Mèsi. Kèt ou pa gen moun nan ki pral renmen menm wi. Non, poko mwen. Kèt ou pa t ap kòmsi posib pou ou ta gen kontak avè m, gen nimewo telefòn mwen, sa yo. Si w pa te gen yon fanm mezanmi, yon bèl fanm tankou w, byen nòmal. Kèt. M ta renmen gen yon fanm tankou w. Sa fè m non. Jis pou m ekri w, cheri, yon bèl fanm tankou w, panse ke m ta pase la pou m ta wè w, pou m ta wè yon bèl fanm tankou w, pou m pa ta mande w nimewo, ou kwè m t ap fè yon erè konsa? Pou m mande w nimewo, jis pou m ta gen kontak ou, pou m kapab rele w, yon bèl timoun tankou w, m pa kwè m ap fè erè sa, pou m ta kite w pase la pou m pa pran nimewo w. Mèt ban mwen, ban m mete m sou w. Depi lè m ap reve, m resi fè yon bon rèv. Paske yon zanj tankou w, m poko janm kwaze yon moun tankou w menm. Men renmen bèl. Jiska prezan mwen poko kwè se pa nan rèv m ye non. Wouch mesye ou pa nan rèv. Si si. Si si. Kèt ou bèl non bèl. Mèsi. M kapab rele w chak jou, nenpòt lè. Cheri mwen pa gen lajan, pou kont mwen m ap viv. Oh, sa fè w pa pa gen madanm la? Ah, m pa gen madanm cheri, m jis pou kont mwen, m jis pou kont mwen. Johnito, kote w ye la? Bebe, nan makèt la wi. Men Johnito bege, sa k gen? Lè l t ap pale avè w la, l te bege, demwazèl. Ey, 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 agrena sa k ap fè bri a? Agrena kisa? Ey, detay sa. Johnito, pale ansanm avè m. Madam, ou twò griyen tande, desann chalè w. Demwazèl. Èske w wè jan w fè l ap ranse ansanm avè m? Cheri, cheri, talè, cheri, m pa bezwen nève, talè ban m di w. Depi talè a m di, depi talè a m di manman agrena m gen madanm. Ki mwen gen madanm? Ki mwen telefòn mwen? W ap bat mwen, bat mwen. Nan telefòn mwen pa nan wout m ap pase, ou rele m, ou mande m nimewo telefòn mwen. Ou pa wè madanm ou bat mwen. Cheri, talè. Kot makèt lan? Men cheri, talè, tande m, tande. Tande kisa? Tande kisa? Tande ki? Ki kote w di m? Konsa. Ou te gen madanm w ap koze avè m? Ey, madanm. Manman agrena, manman agrena. Depi talè a m di w pa gen madanm. M di w m gen madanm mwen. Ou chita la w ap enmède m. Ou bliye sa w t ap di m talè a m sanble yon zanj? Cheri, li di m pou m ba l telefòn mwen pou l met nimewo pou mwen. Ey, pa manyen. Ey, devan madanm mwen w ap manyen. Cheri, ann ale tande. Poze w tande. M te di, depi talè a m di l konsa m pa nan fòm. A bouda plat ou, figi di. Bon, m gentan damou ti gason an la wi. On vye penbèch ap vini ap vin rale nèg la la menm. M gentan bay nèg la nimewo telefòn mwen. Gad de tenten mesye. Merde! Kèt, gad on pawòl mesye.